Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a, jan n ap gade la, mwen pral fè legim, vin fè nou, vini nou fè yon ti legim ansanm avè m. M ap jis montre nou sa m pral sèvi avè l. M konnen nou tout konn fè manje sa yo deja, m pa bezwen di nou sa m mete ak sa m pa mete. M ap jis montre nou mwen menm ak kisa mwen fè legim. La mwen gen sa se italiano epi berejèn. M gen berejèn, m poko kale yo. Epi m gen chou, kawòt, sa se espinaka, sa se avèk sa yo m pral fè legim nan. Epi la, mwen gen vyann mwen de kote ki gentan lave, mwen poko epise l. Epi la, mwen gen pwa m ki nan dife ke m pral fè manje. Nou konprann bagay yo, menm lè m pa montre nou tout, men nou konnen legim pa manje san l pa gon lòt bagay dèyè do l. Sa se bagay pou m tranpe vyann nan. E nan timoun, ann al gade ti videyo avè m, nou pral kòmanse pa tranpe vyann nan, lave viv yo, epi bon. Pou nou kontinye videyo a. Lè nou pral tranpe vyann nan, m te gentan di nou, nou konn fè manje sa yo deja, m pa bezwen di nou sa nou mete la, se yon ji sitwon m ap mete, se yon ji sitwon e pa vinèg, epi m ap ajoute epis la. Mwen montre kòman mwen fè epis deja, si nou wè m pa mete anyen apre epis la, epis la m gen tout bagay, nou wè jan li parèt bèl. Si ou menm ou poko gade videyo epis mwen, w ap monte sou Louis Family, w ap jwenn videyo epis mwen. Sa se yon poud safran. Epi m ap mete ti kras ranchelo. Yon ti kras tabasko. Epi la m ap mete yon bon kou sèl. Sa se sèl li ye. Epi m pral melanje yo. Lè nou kwè vyann nan parèt anpil, sa se kou kòdenn, apre sa rès yo se zo kochon. M pa konnen si nou konn fè legim avèk kou kòdenn deja. Men mwen menm m mete l jodi a, m wè l, m mete l ladan l, mwen e pa vyann ye. La m ap ajoute yon ti kras lwil pou l ka wouye avè l. Si vyann nan fè lwil, m p ap mete ankò. Epi, sa son, m p ap bliye l. Mi pa gen anpil ladan l, m ap mete sa m jwenn nan. Epi la, mwen renmen tranpe vyann nan ak tomat. Mete tomat. Mete l avèk tout grenn. M pa konn rezon pou sa yo di moun pa manje grenn tomat. Men kote m ap travay la, m pa janm wè yo fè m retire grenn tomat yo lè m sèvi tab. Epi, mwen mete ti kras pat tomat tou. Pou vyann nan ka bèl. Mete yon bò pwavwon. Epi la m pral mete vyann mwen sou dife epi pou m ka mete legim yo ladan. La m ap jis ajoute legim yo, m ap mete chou a avan. Paske chou a pral fè dlo, m p ap mete l bouyi avèk dlo. Nou konnen italiano avèk berejèn nan pral fè yon bon dlo. Mwen mete epina a nan mitan, nou wè ankò sa chodyè, ou menm ou ka mete vyann nan bouyi avè l, ou bouyi vyann nan apa, nou konnen nou chak fè manje nou yon jan. Mwen menm m met tout bouyi ansanm. Chodyè m pa ni twò piti ni twò gwo, li pwèl, kounye a m pral mete papye aliminyòm sou li. M pa met sachè, m ap met yon papye aliminyòm pou l ka kenbe chodyè a. La legim nan pwè, nou wè li. M pa te mete dlo, m pa mete anyen. Nou wè dlo li gen toujou. Kounye a m pral jis drese l pou m al pile l la. Epi m ap montre nou rès pwosesis yo. Nou wè li, vyann nan gentan fin chèche dlo pou l mete ladan l lan. Kounye a m pral mete sa m gen pou m mete ladan l, tankou jiwòf. Tout sa l manke, nou gentan konnen, nou konn fè manje deja. Epi pou m mete legim nan ladan l. M sèlman ajoute ti lwil, m poko ajoute anyen dèyè do nou, m pa kwè l manke anyen paske m pa t mete l bouyi avèk dlo. Ann ale. Ti jiwòf epi piman. M ap tou met kawòt la. M tou met kawòt la yon fwa, menm si w vle w mete l nan finisman. Epi m pral melanje yo. Met yon branch seleri, nou konnen m pa fè manje m san li. Epi la, m pral melanje yo byen melanje, epi n ap tounen pou nou mete legim. Nou wè legim nan? Nou wè tout bagay m te mete, nou wè ti kantite l fè a. Epi li chaje dlo ladan l ankò. Bon, kounye a m pral ajoute legim nan nan chodyè a. Epi m pral echiche ankò pou m ka montre nou rezilta final la. Nou wè, m pa mete anpil lwil paske nou konnen sante nou e nou jere sante nou. Yon moun p ap pran swen tèt nou pou nou. Bon, bagay italiano sa fè grenn pou tout fanmi l wi. Si nou remake legim nan gen grenn, italiano a fè grenn. Epi jodi a m tonbe sou yon berejèn ki gen grenn. Grenn yo pa anpil men li gen grenn. M konn jwenn ki pa, m konn jwenn berejèn ki pa gen yon grenn ladan l non. Li tou senp. Epi mwen melanje yo. Si yon bagay ou wè m pa mete, ou menm mete paske kwizin nou se pa nou. Nou mete sa nou vle nan manje nou e nou fè manje nou jan nou vle. Nou konnen m pa itilize magi nan manje m. Prèske gen manje lè m ap fè m itilize magi. Men e pa toutan m met magi nan manje. A di pafwa e difisil pou jwenn magi lakay mwen. Gen magi wi. Mwen pa met nan manje. Epi la m pral kite l cheche. M pral tou met bè. M goute l pou m wè sa l manke pou m tou mete l. M pa kwè l ap manke anpil bagay. Sèlman m pral mete yon ti sèl ankò epi yon ti asid sitwon epi bagay la kòrèk. La m ap met ti sèl. Avèk asid sitwon m te di nou an. Nou wè li jan l ap bouyi, li pa gen anpil dlo. Malgre sa, li gen dlo ki rete sou li toujou, li pa gen anpil lwil. M ap jis kite l cheche la. Kounye a m pral ajoute zonyon an epi bon, m ap kite l pou l lache kò l toujou. Men sa vle di kole l m ap fè l. M p ap kite l cheche nèt. Nou konnen bagay la. Si se avèk sòs pwa, m ta kite l cheche, vi ke se di kole, m ap kite l yon ti jan lejè. La m ap jis mete zonyon, si w pa renmen zonyon, pa mete ou menm. Si w pa renmen zonyon nan legim, pa mete. Paske nou konnen nou tout pa fè manje menm jan. Si sa w wè m mete ou pa renmen l, pa mete l. E konbyen nan nou konn fè legim avèk, kijan yo rele bagay sa, konkonm? Wi, avèk konkonm. Isit la, la yo rele l zapallo italiano. Konbyen nan nou konn fè bagay sa? Yon bagay lè m te konn wè Ayiti, m te konn tèlman renmen wè l. Poutan isit la, la militan pa fasil. Bon, la legim mwen an prèske prè. M ap montre nou rezilta final la. Pa bliye pataje, abòne, kite kòmantè, di m ou menm kijan w fè legim lakay ou. Epi, pa bliye pataje videyo m yo avèk yon zanmi, yon fanmi pou nou ka ede m grandi chanèl la. M pwomèt nou ke nou p ap regrèt paske m ap vin ak pi bèl ti videyo manje pou nou e trè byento m ap tounen ak videyo patisri ankò. Epi la, mwen gen dlo diri k ap bouyi, diri m gentan ladan l, nou wè jan l gentan ye. Bon, m ap montre nou rezilta final la. M pa te montre nou jan m fè diri, m kwè m ap vin ak videyo sa yo pou nou kijan mwen fè diri kole.